De la chair fraîche. Après, on doit laisser. Telefòn nan 36 97 97 05. Live sa espesyalman pou Kalezo. AKA Kale Kòk pou po. Pa janm fè sa nan vi w ankò. Ou pa ameriken. Yon ekip mo la n ap pran bò isi a la, baby shower, prank, yon lòt bagay ankò wi. Nou ap pran pòz ameriken nou, n ap amerikanize tèt nou. Oh, timoun nan fèt, timoun nan fèt la, yo pral fè baby shower. E shower pete n ap fè, gèt manman nou. Nou tèlman denatire tèt nou, nou bliye kote nou sòti. Gen de bagay n ap fè, nou fè bagay la lèd. Ah, menm si e vi ou t ap chèche, malerèz la parèt, e tou plen bouda li Kalezo. Ou bliye non w? Oh, che, koulangèt. Ala de kaka, mesye. Men gade, gade yon chalè l fè la. Non, pa fè sa. Ou nève m Kalezo. Oh! E feyton n ap jwe la? Oh, se te yon prank. Bouzen an gentan sou chalè l. Hein? Kap li gentan pran van. Fi a anvi al Lagonav, li pa ka ale. Fi a gentan wè bourik panse li pral Laplèn. Epi ti kaka a kanpe, pran pòz ti bòkò avèk ti chapo m konn wè nan feyton yo fè kaka. Se te yon prank. Twòp mo angle n genyen. Se vide malerèz la atè, plen bouda l. Ou pote non deja, ou rele kalezo e vide zo sou li. Si se yon domino ou gen nan men w, pase 28 bout la nan mouda l. Pap, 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 pap. Lè ou pou jwenn respè, ou pap janm jwenn respè nan men fi sa, paske ou gentan di ou pral manje l. Donk kounye a bif la pral leve, bagay, sa w tande a la. Mwen di w ap mache a chiklèt nan bouch ou, wi, men w ap fè tout vi w ap manje chiklèt. Bon ji gentan anndan w, nan manje chiklèt. Ap bouyi nan tout kanal anndan w. Monchè, ou fè kaka, ranmase kaka w. Ki kalezo. M te konn ap swiv ti bagay ou yo, ti bagay ou yo konn pa yo pa mal ke sa. Men dènye feyton ou fè la, prank lan, se yon kaka l ye. Menm se an dirèk, menm si se, m pa konnen pou te tou plen mouda fi a. Plen mouda l. Plen mouda l. Plen mouda l. Sal mouda l pou l te ka ba w respè. E ou wè l te sou sa. Bouzen an pote bouda l ba ou konsa anndan, ou rantre nan chanm fanm nan. Li sot benyen, l ap met kilòt devan w. Si l pa t sou sa, l t ap gentan fout mete w deyò wi. M ka konprann amitye nou yon kou, bay, men si fanm nan pa t sou sa, e pa t yon brasèz, bay, chanm sa ou pa t ap ka menm fout pile l non. Ay moun nan ki dakò gentan anndan chanm nan, paske gen anpil lòt bagay ki ka fèt. Moun nan prenab, li jetab, li kouchab, li konyab, li tayab. Moun nan la pa vin pran pòz ou fache, ou gen kè plen, ou ta, ou pa manje kisa, ou pa ka manje l. Sa pou te manje, ou pa manje l. E bòbòt la pou te manje, kounye a ou bwè dlo a. Mawozo. Olye de kale zo, kounye a kale kòk pou po. Gèt manman w. Ok? Yo ba ou pa menm 2 fwa, zanmi m. Gen de gòl yo ba w fè yon match, w ap fè yon lòt gòl, men pa gòl sa a. Gen de pas ou jwenn, w ap jwenn yon lòt pas, men pa pas sa a. Gen de teren ou jwenn, ou jwenn pou jwe, ou jwenn pou jwe yon match, pa tout teren. Gen de fwa se lapli k ap tonbe sou li. Gen de fwa se nèj, yon bon tanperati konsa. Jwe boul! Fòkè ou ye monchè. A bon, pa menm fòkè. Ou te fòkè, ou t ap plen mouda malerèz la. Kalezo. Mwen tande yon nèg fèy sa. Eskize, nèg fèy. Sa se lè w di. Gade yon flannè bò katedral, mesye. Oh shit. Mwen menm pastè blaze. Dan, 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 ben, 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 gen, gen, gen. Oh! Ou pral manje. Ou pa ka manje l. Ou pa ka manje bouzen. Ou pa kapab. Ou pa kapab! Ki dwa w? Bon bouzen ba w manje koko ou pa manje kounye a w manje bouzen an kènèt. Oh shit! Ay dlo pou bwè zanmi m. Dlo pou bwè! Bwè dlo koko. Ah ou di w ap di chak kote w pase moun ap fawouche w. Bon ou pa t bwè dlo a. Bon ou bwè ji sitwon. Ou bwè ji w. Bon ji koko ou bwè a zanmi m. Kalezo. Andeyò. Ay nou toujou panse nèg andeyò a gon flay pou l fè, gon dènye kaka pou l fè. Hein? Abi ap mennen la, al fè ti feyton l la bay, l al fè prank sou bouzen k ap mache bay koko. On fi k ap bay. San rete. Ou jwenn chè frèch sa, pou nan fè prank, pou ka fè buzz. Sa k pase kounya la, se kòb YouTube la k fè tèt yo gwo. Ayisyen vin konn YouTube twò ta. Ayisyen vin konn Facebook twò ta. Ayisyen vin konn entènèt twò ta. An se kòb YouTube la k ap moute nan tèt li, li bezwen fè views. Nan fè views voye kaka. Antouka, voye ti live sa ba Kalezo pou mwen. Di l pa janm fè kaka konsa ankò. Epi li pa ka manje, li pa ka manje bouzen an. Ou pa kapab. Ou pa gen dwa sa. Ou pa kapab. Ou pa ka manje tifi a. Paske ou te fè l, li ba w repons lan. Pa w la te boule, pa l la pi boule, pa gen kaka. Se pa pou li m pou li non. Men ou te fè kaka w, kounye a se ranmase pou ranmase kaka a, pou al jete l yon kote. Kounye a la ou menm si w gen yon lòt bagay nan tèt ou, wa imajine pou li. Sa se aktè w ye, se pwodiktè w ye, al pwodui ankò. Men pa pwodui kaka sa a. Pase li menm, li reflechi, paske nou konnen fanm, yo mechan anpil. Ou pa t ap fè l sa ou menm. Men sa w fè l la pa dous tou. Ok? Ou pa t ap janm lave devan w pou ba l bwè dlo a. Sa se yon vye bagay li ye. Men pa l la, pa w la te boule, pa l la pi boule. Donk, li pa menm reflechi menm pou l rive sou ou. Men Kalezo, ou genlè te swaf tou wi, ann pale non, ou te swaf? Ou genlè te swaf? Lè si w pa t swaf, ou pa ta bwè ji sa a tout apeti sa. Ou te swaf? Kòmsi mwen e sèl ou ki t ap bwè ji, lòt yo se nan kanèt yo t ap bwè. Ou pa poze tèt ou kesyon poukisa e sèl ou ki t ap bwè ji? Non, monchè, fò w entèlijan tou wi. Ou di e bòkò w ye, gen de bagay ou wè, ou gen mouchwa ble, mouchwa, ou pa gentan wè, kòmsi ou rive sou bagay sa pou mouchwa w tranble, pou di kèt, pa kouri sou, non mesye, n ap bay tèt nou manti mesye. Nou pa ka di e dyab nou ye, pou yon ti ji ranje w pa wè sa. A, a, ti bòkò kaka. On ji ranje, ou pa wè sa, ou se bòkò, kaka monchè, kaka voye. Tout nèg moun ap bwè lòt bagay, ou menm se, ou pa poze tèt ou kesyon, poukisa tretman sa, tretman patikilye sa, poukisa se ou menm ki ap bwè, yo ba w ji, ji sitwon, bagay natirèl, epi tout moun yo se kanèt yo ba yo, bagay atifisyèl. Dyab, men dyab wa menm. L ap pase w nan kaka monchè. Oh, on dyab kaka k nan men w monchè, konnen gèt manman w kale sa. Oh, bon ou di moun nan ou konn kote w sòti, li konn sa w ka fè. Oh, men w pa tranble lè w ap pran vè a, oubyen vè a ta sipoze kraze a tout ji a. Sa vle di se yon bagay ki pa bon. Yon bagay ki wrong nan anndan vè a. Sa vle di fò dyab ou ta di sa, ta di w sa. Oh, oh. Dyab ou a kite w pran sa, kounye a la, kounye a, kounye a, ou konnen a dyab ou pral manje tifi a. Ah, kaka konsa monchè. Ay, konsa. Monchè, moun yo ap di fanm nan mache bourik, ou menm mache milèt wa. Mache milèt wa. Fè yon lòt bagay, ou voye kaka kalezo, kaka voye, kaka voye nèt. Ok? Ou pat, sa, sa, se pa yon prank li te, se yon kranp ou te pran. Si w pat pran kranp, ou t ap byen taye. Ay, yon kranp ki te, yon kranp ki te pran w. Epi w di se yon prank. An. Sa di w menm Ayisyen nou pa fè prank menm, nou fè kranp. E kranp nou pran. Oh shit, koulangèt. Pale w nèt. Nèg, fò tout gason ta fè yon manifestasyon pou n retire lisans gason nan men w. Lè sa pou n ba w lisans Jigi Solisyon, ba w lisans Mendel, ba w lisans Masisi, ba w lisans Larenn Dayiti, e lisans sa k ou ta nan men w? Pakèt ti masisi nan Pòtoprens la, e lisans sa k ou nan men w? Ou pa gason ankò. Ou kale zo, kale po. Antouka, to be or not to be, èt ou ne pas èt, pastè baze te nan zòn nan, dan dan dan, gen gen gen, Kalezo voye kaka nan.